otèl la, n ap kontinye nan otèl la. Olivier! Olivier, ou sou paj federasyon an la, kisa w ap di? Ah, monchè, kisa m ka di? Se yon mwen sèlman m santi m ta rele. M pa ba w manti, mesye, m pa konn kote m ye la, m pa konn si mwen, m pa bwè non, m sou. M sou. Ah, m sou. Yo, gad yon feeling. Gad yon feeling, bon bagay. Aprè 50 an, mesye, nou rive. E nou byen rive tou, nou goumen pou li. Ah, monchè, gad yon feeling. Nou te kontan akeyi w, ou sipòte ekip la jiskobou. Mèsi, mèsi ke n te ban m tou, ou konprann, nou te ban m aksè pou m rive tout ba bon, menm anndan m gentan antre nan vesyè a la la. Mèsi anpil. Se te yon jounen pòt ouvèt. Dakò, Olivier. Se te yon jounen kè kontan. Bien sûr. Zé Nono, Zé Nono, di yon mo non. Ou eseye kòm jwè, ou eseye kòm antrenè, kisa w ka di? M pa ka di anyen ankò. M speechless. Sa ke m ta di w, m pa gen mo. Sèl bagay, nou ka di Ayiti p ap peri. Mesaj la klè pou tout moun. Nou fè l an 1803, 18 novanm. Nou fè l an 2025, 18 novanm. E se yon mesaj klè pou lemonn antye ke Ayiti egziste. E avèk mesaj sa, avèk foutbòl la, Ayiti p ap peri. Alò, Casimir, Casimir, di nou non, kòman sa ye? Emosyon, emosyon sou mwen, m p ap ka pale non. M pè pou m pa di tenten. Men kisa kalifikasyon reprezante pou ou? Monchè, m poko konnen. Se yon bagay la, tankou yon rèv mwen ye la, ou konprann sa m ap di w la? Non, ann tou pale avèk team manager a. Tout efò ki fèt, lekip è kalifye. M ap voye yon ti mo pou nèg sa. Ou konprann, nèg la gen lontan l dèyè m. Travay li, li pa fè l pou anyen. Ok, big respect, big love pou nèg mwen yo. Ok. Team manager, kòman w santi w? Paske anpil nwit san somèy, anpil anmèdeman. Twazyèm mondyal ou tou. Gen de lè w fè kòlè. Mesye, ban m yon souf non. Anpil emosyon. Youn nan premye bagay ki manke m se ke m gen yon moun ki m te swete ke egziste pou selebre sa avè m, se grand sè m ki leve m, ki tankou manman m, malerezman li pa la, m ap di l, m konnen kote l ye a, l ap gide m, ok. Donk se anpil emosyon, anpil travay, piske nou sonje lè n te kòmanse an 2021, kijan kritik yo te ye. Men premye bagay m ap di pèp ayisyen an te merite sa, komite nòmalizasyon an te merite sa, jwè yo merite sa paske yo travay pou sa. Tout staff la, coach la te kwè, nou te kwè, nou pral selebre, nou espere nou jwenn trèv nou bezwen an pou ekip la rantre an Ayiti pou n selebre a pèp la. Dakò. Èske mwa desanm nan pa kenbe non? E jiska prezan n ap travay, n ap travay, n ap travay. Ok. Peterson ban m di w. Mwen m pa ladan non. Lòt jou m tande nou vini avèk yon afè de tout nèg tèt jòn, tèt pentire depi. Tèt mwen pral jòn la. Ah m pa ladan non mwen menm. Tèt ou jòn, tèt Benji jòn, tèt Leona jòn. M pa ladan non. Pat S pa gen cheve tèt. Non tèt TC pa gen cheve tou. Sa fè li pa ladan. Tèt sekretè jeneral la jòn. Mwen m pa ladan non. Leonard, staff medikal la e ekip la, w ap goumen lontan e avè ekip la, kòman w santi w jodi a? Se tout yon rèv men. Depi lè ke mwen antre nan ekip lan, m chanje anpil bagay, nou fè anpil bagay, nou fè anpil wout. Men m panse ke m pa vle pale pou kont mwen, paske se te tout yon staff ke ki t ap fè travay lan. Men m panse ke nou pral fè yon videyo, nou pral pale a pèp lan, epi nou pral di yo Juge, je suis content que ça s'arrête là. Léonard, yon minit, m ap tounen sou ou, wi, men prezidan la vle sove sou mwen la. Madame la présidente. Mesye, m gen twòp emosyon, pa fè m pale, pa fè sa. Ebyen se nan emosyon m vle. Rèv man, depi ke lè m Ayiti man, m lekòl Ayiti, se te yon rèv man. Jan m di w la, m prefere kenbe tout Tout bagay pou ou. Kalifikasyon n ap selebre. Ebyen dakò. Ebyen ok, e se sa e ki genyen. Benson, kòman sa ye? Bon, tout moun gen emosyon, m gen emosyon tou. Ayiti Tempo. Bon bagay. Ok. Ebyen se sa e medam mesye anpil moun ki te vini mayo nou retounen grenadye alaso 18 novanm 18 novanm 18 novanm dat istorik 1803 1979. Sekretè jeneral Masena, kisa w kapab di sou kalifikasyon an? Anpil batay! Anpil batay! Otorite a! Otorite! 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 Ok. Alors, coach, on y va avec le coach pour la conférence de presse. Il est attendu dans la salle. Et nous allons pèmèt nou viv la conférence de presse du coach Sébastien Migné. Leonard, ale nan kazye a, ale nan kazye a, w ap wè ti sèk mwen an pran pou mwen. Pa kite l nan men w paske m pral nan konferans, m ka pa gen tan tounen. Li ekri non sou li, non sou li? Non, w ap wè l anlè a, yon ti sak piti. Men se sèl li. Dakò, et on y va en conférence. Donc, le coach ne pouvait pas partir sans moi. Donc, ensemble, on y va. Donc, On va en conférence. I'm getting something for my cousin. Dal mundo, Argentina, Copa del Mundo. Vamos a jugar la Copa del Mundo, pero no hay nadie. No hay conferencia de prensa. Estamos contentos. Haïti va jouer Coupe du Monde. Esto va pa'l mundo. Alors, et coach Sébastien Migné en conférence de presse. Coach, bonsoir. Tout d'abord, félicitations. Bonsoir, merci. Ok. Ade, bonsoir, félicitations. Alors, coach Sébastien Migné, dernière journée, ekip la kalifye, Haïti en Coupe du Monde. Qu'est-ce que vous pouvez dire autour de cela? Fantastique, après 52 ans d'absence, Haïti va revenir sur la plus grande scène internationale de notre activité. Donc heureux, heureux de, je pense, rendre tout un pays fier, heureux pour mes joueurs, et ils le méritent. Je les ai bousculés parfois, les anciens également, et c'était pas pour rien. Voilà, on avait une feuille de route tracée depuis le début. On savait où on allait. On savait que le chemin serait sinueux aussi, semé d'embûches, mais on n'a rien lâché, tous ensemble, unis. Et pourtant, il y a de cela quelques jours, il y avait un tableau noir, et d'après les fanatiques, tout cela. Oui, mais on s'est jamais affolé. On sait faire, on s'est qualifié pour la précédente Coupe du Monde avec une autre nation. Il s'agit de garder de la sérénité, travailler sur le collectif, c'est ce qu'on a fait. Et après, on a un peu de qualité, donc une fois qu'on est connecté les uns aux autres, j'avais pas de soucis. Et puis après, c'est de la résilience, le foot de haut niveau. On a vu qu'on a mordu la poussière au Honduras, mais le Honduras a été malmené lors du rassemblement suivant. C'est de la résilience, content pour les joueurs, mérité. Et puis à partir du mois de mars, on écrira une nouvelle feuille de route. Et quelle a été la clé de cette qualification, coach? Je vous l'ai dit, l'unité. L'unité, le fait de jouer au foot également. Aujourd'hui, on a marqué des beaux buts venant de l'extérieur, de rafraîchir aussi cette équipe. On a de nouvelles têtes, donc on est encore imparfait. Mais plus on va prendre de sélections en commun, meilleure sera cette équipe. On va prendre de l'expérience. Alors, vous avez un groupe au départ, vous avez intégré et des nouveaux. Comment cela s'est passé, l'intégration? Je pense qu'il faut demander aux joueurs. Ça s'est forcément bien passé puisqu'à la fin, il y a de la réussite, il y a une qualification. Satisfait de ça et je l'ai toujours dit dès mon intronisation, l'idée c'était d'ouvrir les portes du groupe, que ce soit pour y rentrer ou en sortir, parce que l'émulation, c'est ce qui nous rend performants à haut niveau. Ok. Adé, e ou kontan? Alò, coach, yon dènye mo pou nou fini. À la nation. Une visite en vue pour Haïti. Je pense qu'elle sera nécessaire, certainement avant le rassemblement du mois de mars, voilà, pour essayer aussi de voir ce qui se fait localement avec tous les joueurs locaux. C'est un message que je renvoie. Il y aura une liste de 26 joueurs. Voilà. À eux de montrer des choses. Ebyen, dakò. E Adé, au nom des joueurs, kisa w kapab di piblik ayisyen an? Adé, au nom des joueurs, kisa w kapab di piblik ayisyen an? E mwen raple lè nou te kòmanse pou wout sa, m raple m an septanm, e mwen te fè yon live kote m t ap pale avèk yon zanmi m, mwen te mande pèp ayisyen an 3 mwa enèji pozitif, septanm, oktòb jiska novanm, paske m te gen yon gwoup, e yon pakèt jèn ki te gen yon rèv, se te mennen Ayiti nan koup di mond. E m panse avèk anpil travay, e sou wout la te gen anpil dechè, nou gen yon pakèt bagay nou fè k pa t bon, e nou aprann de sa, nou korije, pou nou rive kote nou sipoze rive a, paske objektif la se te koup di mond. E nou te konnen bagay la pa t ap fasil, men nou te ret kwè. E m di pèp la mèsi pou enèji pozitif yo te pote ba nou. Depi mwa septanm jiska jounen jodi a, kote nou mete pwen final ki se rive nan koup di mond, nan yon dat ki vle di yon pakèt bagay pou Ayiti, 18 novanm. E nou antre nan paj listwa peyi Dayiti, e m panse nou tout nèt nou kontan, e peyi a, e nan moman kounye a la, si gon bagay m regrèt, se ke m pa Ayiti, e m panse nan jou k ap vini yo la, se si nou va devlope peyi a, peyi a gon jan li pou moun ka antre ann Ayiti, paske si n ap gade, nou fè yon eliminatwa pou yon dat, kote nou pa jwe avèk, nou pa jwe lakay nou, nou pa jwe ak piblik nou. Men malgre sa, mwen panse pèp ayisyen an deplase, yo vwayaje Kiraso, yo vin jwenn nou la. Men m vle nou pran konsyans, paske lè nou ansanm, lè nou vle, gen yon pakèt bagay nou ka fè. Nou fè l paske nou konnen sa ka mete yon souri nan vizaj pèp la. E m kwè jounen jodi a la, aswè a la, Pòtoprens, e Ayiti an antye, m panse se fèt ki genyen, paske depi 74, pou jounen jodi a, nou kalifye pou koup di mond, se pa yon bagay fasil. So, m di mèsi pou enèji pozitif yo. E n ap kontinye konsa, paske nou konnen avèk tèt ansanm, anpil bagay ka fèt. E ou fè pati dè pli ansyen. Dayè, m kwè se twazyèm tantativ ou. E ou menm gon stati de kapitèn e nan gwoup la, ok. Kalifikasyon an, kòman nou pral avanse sou koup di mond lan nan lespri pa nou, nou menm lè jwè? Deja m vle pran ti tan sa pou m di nèg ki te la anvan yo, tout jenerasyon ki pase yo, yo anlè. Sa vle di se yo menm ki kòmanse wout la, nou menm nou sèlman ap swiv wout la pou jounen jodi a nou rive kote nou rive a la ki se kalifye pou koup di mond. E tout moman yo diferan, se vre jounen jodi a nou rive nan koup di mond, e te gen yon pòt ki ouvè pou nou, nou frape pòt la e nou te mete nou prè pou nou antre la. So nou rive nan koup di mond. M panse nou gen anpil bagay devan nou, nou gen preparasyon jiska mwa de mas. E mwen pèsonèlman, fini karyè m an seleksyon avèk yon koup di mond se yon bagay ki signifye yon pakèt bagay pou mwen. So, nou pral travay, paske lesansyèl se pa sèlman patisipe nan koup di mond. So, nou gen anvi, nou gen ògèy, lesansyèl se ke nou al nan koup di mond, nou fè yon bòn figi, nou reprezante peyi a byen. Ok. Gen anpil jwè ki ap jwe nan seleksyon an, se de jwè ki vini de leksteryè. W ap jwe aleksteryè tou, w ap jwe an deplasman, men ou menm, ou te leve ann Ayiti, ou te jwe chanpyona nasyonal, epi ou transfere aletranje. Ki mesaj ou genyen pou jèn foutbolè ann Ayiti? Si gon bagay mwen menm m gen nan tèt mwen se toujou pèseverans, sa di m son nèg m pa janm bese lè bra, malgre kritik, malgre tout sa ki gen sou wout mwen, m toujou kontinye paske lè gon wout ki trase, fò w konnen wout la li pa dwat. Sa vle di gon pakèt bagay, ou gen kritik, ou gen de moman fò, de moman fèb, gen yon pakèt bagay ki pa prale jan w vle a, men se toujou gen yon objektif, se toujou konn ki bò w vle ale. m leve Ayiti, m grandi Ayiti, m jwe nan chanpyona Ayiti. E jounen jodi a, m ap jwe nan youn nan klèb ki pi gran nan Sid Amerik la, m ap jwe nan Liga de Quito. E m kontan reprezante peyi m, m kontan leve drapo a chak fwa, chanpyon Sudamericana, e dènyèman nou fè yon demi final Libertadores. So mesaj mwen pou jèn yo se, m konnen jan peyi a prale a, pinga yo panse kòmsi tout bagay fèmen, pinga yo panse tout pòt fèmen. So lè w gen yon rèv, se kontinye travay, nenpòt sa k vin sou wout ou, e pa janm dewoute, objektif la, se gade devan zye w, paske yon jou kanmenm pòt la ap ouvè, epi lesansyèl la se toujou pare. Grenadye! Mèsi coach, mèsi Ade. Ebyen, medam, mesye, mwen kwè ke se la e n ap fon kanpe. E selebrasyon an li pral kontinye. Nou di tout moun mèsi, rete branche sou paj Fédération Haïtienne de Football. N ap retounen pou d'autres informations.